Ou kapab fè eksperyans. Si moun nan bezwen pou ba l yon bon pòz kote ke ou kapab ba l kè bòbòt la, ou pa dwe neglije ba l yon pòz kote ke li ka jwenn kè bouboun nan, kote li ka jwenn tout bagay la, kote tout bwa li kapab rantre. Fòk nou pa bliye tou lè ke nou fè bagay li rapwoche nou yonn plis de lòt. Di nou an jodi an nou pral pale de enpòtans fè bagay genyen nan yon koup. Gen fi ki panse se fè manje, lave, pa okipe timoun, okipe kay, okipe tèt yo. Si y ap travay, al travay, oubyen si yo gen yon biznis, yo ale nan biznis lan, se sa ki enpòtan nan yon fwaye, yo bliye afè sèks lan. Yo prèske pafwa pa fè bagay ansanm avèk mari yo, yo kite mari yo ap soufri ansanm avèk anvi fè bagay. Konsa tou gen gason nan fwaye yo, pou yo menm, sa k enpòtan se meble kay lan bay fi an, bay fi an tout sa ke l gen bezwen, mete manje nan kay lan, fè fi an bèl, epi afè fè bagay lan, vi seksyèl la, li bliye sa, li pa gen tan pou l bay fi an yon ti plezi yon jou. Ok, li bliye bagay konsa. Pafwa sa konn kreye anpil malantandi nan fwaye yo. Si w poko abòne tou pa bliye fè sa, abòne sou chanèl lan, nou pap regrèt, ok. E yo bliye zafè fè bagay la, yo kite madanm yo ap soufri. Pafwa gen fi ki pa pral fè lòt bagay, ki pa pral twonpe mari l, men fi sa yo, yo konn arive ap bay tèt yo dwèt fwa ke yo anvi, pandan se tan yo genyen yon mari. Ebyen, jodi a mwen pral pataje avèk nou 8 bagay ki enpòtan pou fè sèks nan fwaye w. Premye bagay, lè ke ou fè bagay pou ansanm avèk mari w, sa pèmèt vin gen yon entimite, ok? Lè ke ou nan yon chanm ansanm avèk mari w oubyen madanm ou, nu, ebyen sa kreye yon relasyon de konfyans antre nou. E lè w fè lanmou ansanm avèk mari w, madanm ou, sa pèmèt ke ou konnen kisa moun nan renmen. Ou konnen pè l yo. E sa pèmèt tou ke ou konnen feblès li. Fè lanmou ak patnè w la se yonn nan mwayen ki pèmèt ke ou montre moun nan kijan ke ou renmen l, ok? Li bon lè ke nou gen fwaye nou, pou nou pa kite mari nou, madanm nou ap soufri ansanm avèk anvi fè bagay, paske sa li vrèman enpòtan pou fwaye yo. Paske plis nou fè lanmou nan fwaye nou avèk senserite, ebyen se plis fwaye nou ap vin pi fò, ok? Pou dezyèm rezon pou yon moun fè lanmou ansanm avèk nan fwaye li, ebyen se pou konplisite fwaye an. Mwen toujou ap di sa, lè ke nou fè lanmou, sa pèmèt genyen yon konplisite anndan fwaye yo. Ebyen sa pèmèt koup lan li konsolide. Ok, pa bliye like pou mwen, pataje, pataje. Ebyen sa pèmèt nou kapab ri ansanm. E lè ke nou ri ansanm, sa vrèman bon pou fwaye a. Sa pèmèt nou chase strès, ok? Sitou lè moun nan ap fè kalen pou nou. Se vrèman enpòtan pou nou fè bagay nan fwaye nou. Li bon se pou fè bagay ansanm avèk madanm ou, depi w konnen se madanm ou, mari w, se yon moun ke w fè konfyans, ebyen li bon pou nou toujou fè bagay, ok? Fè bagay souvan nan fwaye nou, sa ap pèmèt tou nou genyen yon bòn sante, ok? Lè nou fè bagay, sa retire strès lakay nou, e sa bese tansyon ateryèl nou, ok? Toujou fè bagay, pa neglije bay mari nou bouboun nou, pa bay mari nou anbago pou bouboun nou. Konsa tou, yon gason tou, li pa sipoze sèlman di a, an m ba w manje, m mete w nan yon bèl kay, m ba w mèb, m ba w sesi, ou pa manke anyen, kisa w bezwen ankò? Se pa sèlman sa yo ki enpòtan nan fwaye yo, ok? Se pa sèlman sa yo ki enpòtan. Fè bagay lan, li vrèman, vrèman enpòtan. Pa bliye like, pa bliye like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pataje videyo a ansanm avèk plis de. de moun posib, sa ap vrèman fè m anpil plezi e sa ap vrèman ankouraje m tou, ok. Ok, pou katriyèm rezon pou nou fè bagay, ebyen, lè ke nou nan fwaye, ok, oubyen ou gen mennaj ou, ou gen mari w, nou konn gen ti kont, pa gen moun ki pa konn nan kont avèk mennaj li, avèk mari l. Ebyen, lè ke nou nan kont, fè lanmou se yonn nan pi bèl mwayen pou nou rekonsilye, ok? Aprè yon rekonsilyasyon, fè lanmou an toujou pi dous, li toujou pi bèl, li toujou pi gou, e sa genyen plis feeling, paske tansyon an monte, ok? Se sa k fè nou dwe fè lanmou. Pa janm, pa neglije fè lanmou, toujou fè lanmou. Ok? Pa bay mari nou anbago, mesye dam, ok? Pa bay mari nou anbago pou fè bagay. Lè ke nou pa ba l, nou ba l anbago, ebyen, nou konnen kisa li kapab fè, ok? Nou konnen kisa li kapab fè. Se yonn nan rezon pou nou toujou, toujou pa neglije. Pa di ke, ah, yè swa m fè bagay epi moun nan li gentan anvi. Sa ka rive. Sa ka rive mari w se yon moun ki saf dè bouboun. Lè l saf pou bouboun, ou pa ka inyore sa. Se pa fòt li, se nan li sa ye. Ok, menm jan gen gason ki konsa, ebyen gen fi ki cho pou fè bagay, ki toujou sou fè bagay. Mwen gen videyo sou chanèl lan ki pale de sa. Si ou poko gade l, mwen envite w al gade l, ok? Pou pa gen pwoblèm ansanm avèk mari w, lè ke li anvi fè bagay, ok? Pou lòt rezon pou nou fè lanmou, pou nou toujou fè bagay, ok? Sa pèmèt nou yonn, nou pa al chèche lanmou deyò, ok? Lè mwen di nou pa al chèche lanmou deyò, genyen fi ki pa renmen fè de bagay nouvo. Konsa tou gen gason ki pa renmen fè de bagay nouvo. Lè ke ou ansanm avèk yon moun, ou gen mari w, fè chak moman ke w ap pase avèk li, fè ke li santi se yon moman inoubliyab. Fè li toujou ap panse ansanm avèk moman sa yo. Pa pè pou bay mari w yon bon pòz. Toujou fè l santi ke se ou menm ki kapab mennen l nan setyèm syèl. Pi bon love lan se ou menm ki kapab ba li l. Pi bon karès lan, pi bon ti bèf la, pi bon pòz la, pi bon back chat la se ou menm ki kapab ba li l. Fè bagay nan tout kwen kay lan, se ou menm ki kapab ba li l, pa gen lòt fi ki kapab ba li l. Fè ke li santi ke ou enpòtan pou li nan sans sa, ok? Pa neglije fè bagay ansanm avèk mari nou, toujou fè bagay. Sa kapab rive, gen de pafwa ou gen dwa pa kapab vrèman vre, ou gen dwa fatige anpil, anpil, anpil. Ou gen dwa, kè w gen dwa pa kontan, sa kapab rive. Men, pa pran l pou yon pretèks toutan depi moun nan li tcheke w, ou gentan pa sou sa ankò. Ou gentan pa sou fè bagay depi moun nan tcheke w, ou toujou pa sou sa, ou toujou fatige. Non, sa pa bon pou sante koup ou. Olye ke koup lan li avanse, ap kraze fwaye w. Gen gason ki kite fi pou sa, konsa tou gen fi ki kite mari yo pou sa, paske mari yo pa vle fè bagay avèk yo, mari yo pa vle fè des eksperyans nouvo ansanm avèk yo, ok. Gen eksperyans ou kapab fè yo, si sa pap deranje w. Ou kapab fè eksperyans. Si moun nan bezwen pou ba l yon bon pòz kote ke ou kapab ba l kè bòbòt la, ou pa dwe neglije ba l yon pòz kote ke li ka jwenn kè bouboun nan, ok. Kote li ka jwenn tout bagay la, kote tout bwa li kapab rantre, pa gen anyen k rete deyò. Pa neglije bay mari nou yon pòz ki kapab fè ke li santi l plis enpòtan pou ou. Fòk nou pa bliye tou lè ke nou fè bagay li rapwoche nou yonn plis de lòt. Epi tou fòk nou pa bliye tou, plis yon fi fè bagay se plis fi an li vin pi dous, ok. Toutan fi an fè bagay pi plis, ebyen fi an li vin pi dous tou. Pa bliye kite yon like pou mwen, pataje l, pataje videyo avèk yon lòt moun. Kantite tan pou ki rekòmande pou yon moun fè bagay pa semèn se 3 a 4 fwa o maksimòm pa semèn. Men gen moun ki konn fè l 5, 6 fwa pa semèn. Sa pral depan de moun yo, ok. Lè ke ou fè bagay, sa rann ou entelijan, ok. Sa rann ou plis entelijan paske daprè chèchè yo, aktivite seksyèl regilyè, ebyen, li pèmèt sèvo an li grandi e li ogmante koneksyon newòn yo. Ok? Li bon toujou fè bagay. Pa neglije fè bagay. Si w bezwen plis entelijan, si w bezwen yon gason ki plis entelijan, yon fanm ki plis entelijant, ebyen toujou fè bagay ansanm avèk mari nou, fè bagay nan kwizin nan si l pap deranje pyès moun, fè bagay nan chanm nan si l pap pyès moun, fè bagay nan sofa, nan mach eskalye, nan douch, tout kote w jwenn ki pap deranje l, ok, ki pap deranje w e ki pap deranje pyès moun ki bò kote w. Depi w pa nwi pyès moun, ebyen ou ka toujou fè bagay ansanm avèk mari w, ba l kè bouboun nan nan douch lan, ba li l nan sou levye an, ok, bon, sou levye yo li ou ka, moun nan ka plis jwenn kè bouboun nan lè ke ou ba l yon pòz sou levye a, ebyen l ap jwenn kè bouboun nan. Sa kapab fè nèg sa li toujou anvi fè bagay ansanm avèk nou, ok. Pou lòt rezon ke nou toujou dwe fè bagay, ebyen, paske sa fè du bien, ok? Sa fè du bien. Tout moun ki pratike sèks, ki fè sèks souvan, ebyen moun sa yo, yo pa strese fasil, ok? Lè ke ou son moun ki toujou strese, ebyen li bon pou fè bagay, paske sa ap pèmèt ou kouri dè strès ou pran nan biwo travay ou, nan biznis ou, lakay ou ansanm avèk timoun yo, ok, avèk antouraj ou, ok. Se sa k fè fòk ou fè bagay, paske li fè du bien, li pèmèt ou viv pi byen, ok. Pa bliye rejwenn nou sou gwoup Martinelle Muller Fan, m kwè se konsa gwoup lan rele. Jis klike sou lyen an ki l ap voye w dirèkteman sou gwoup lan. Lè ke w rive sou gwoup lan, bezwen pale ansanm avèk mwen, chèche administratè gwoup lan, epi li ap voye w dirèkteman sou nimewo pa m, kote ke w ap ka pale ansanm avèk mwen nòmal, ok. Uityèm bagay, lè ke ou fè bagay, ebyen, lè ke ou fè bagay, li mete lajwa nan koup yo, e li rann nou pi jèn, nou viv pi lontan tou, ok. Lè ke ou fè bagay, ou pa konn wè gen fi ki konn leve nan maten epi kè l kontan. Gen moun ki di konsa, gen moun ki di konsa, oh, entèl genlè te fè yon bon pase yèswa, mari l ba l yon bon bagay yèswa. Ebyen, li kapab yon verite. Lè fi an fè bagay, ebyen sa pèmèt pandan 48 è, sa pèmèt fi an li gen yon lajwa ki ap debòde, sitou lè fi an li fè bagay a 4 è di maten, ebyen fi sa li leve jovyal. Li fè yon jounen avèk kè l kontan, li gen bon jan pandan yon jounen, pandan 2 jou, li gen bon jan. Si fi sa se yon moun ki konn bay moun move jan, w ap wè fi sa pandan moman sa li vrèman jovyal, ok. E sa pèmèt tou pli ke li konn gen nan vizaj li yo, pli yo sòti, sa rann li pi jèn tou. Pa bay mari w anbago pou bouboun nan, paske ou menm avèk li nou fè yon sèl, depi ou te avèk li, tout kò w se pou li. Li kapab fè sa l vle ansanm avèk kò w depi li p ap tiye w, depi li p ap fè w sa ke ou pa renmen. Kò mari w se pou ou. Pa pè si w anvi, si w anvi manyen berejèn mari w, pou pa fouye men w nan pantalon w pou manyen berejèn mari w, paske se pou ou l ye. Se menm jan tou, si mari w anvi manyen bouboun ou, pase men l sou do bouboun ou, fòk li pa pè pou l pase men l sou do bouboun ou, paske kò w se pou mari w, kò mari w se pou ou. Se tout sa yo ke m te vle pataje ansanm avèk nou jodi. Mwen espere ke nou te vrèman, vrèman enjoy li e ke nou te vrèman apresye li. Si nou te enjoy li, pa bliye kite yon like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje videyo a pou mwen tou avèk yon fanmi w, yon zanmi w, m ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. Mèsi, se te zanmi nou Martine Janvier, coach an relasyon. Sou chanèl sa a, nou pale de relasyon e nou pale de sèks tou. Si toutfwa ou menm ou gen yon pwoblèm ki ap travèse w nan koup ou, nan fwaye w, ou bezwen yon moun ki pou ede w, ou bezwen yon moun ki pou akonpanye w, ou nan yon relasyon long distans, ou gen pwoblèm nan relasyon sa, ou gen difikilte pou w byen jere relasyon sa, ou bezwen yon moun ki pou ba w konsèy, yon moun ki pou ede w mentni relasyon sa, ebyen mwen la pou sa, mwen ka pou ou. Pou w kapab jwenn mwen, w ap gade nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn yon link WhatsApp, w ap klike, l ap voye w dirèkteman sou yon gwoup. E si toutfwa ou bezwen yon konsiltasyon ansanm avèk mwen, chèche administratè gwoup lan epi w ap ekri m sou nimewo administratè la, ebyen la nou ap kapab pale ansanm pou nou jwenn yon solisyon ansanm avèk pwoblèm ke w ap konfwonte nan koup ou, nan fwaye ou, nan relasyon long distans ou an. N ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime.